Gade devinasyon isi a wi mesye. Mwen menm lè sa bon m pale moun isi pou yo pa lage bèt a yo nan jaden m. Mwen menm mesye m wè moun sa yo ap jwe ak mwen. Waw Christy. M gon zanmi m la map lage l nan men w wi. Hey pitit! Bon mwen menm nan eta m granmoun la, sa m wè ap fè ti granmoun pase nan lari sa, si Bondye pat banm yon vye bout papye chak fwa map pran lari sa, m sot Santiago la sa m wè polisye ap fè moun, se pa kèk kè fèm mal wi Bondye papa. Dani? Dani? Dani pitit fi m, ou konnen papa w pa janm pa bezwen fè ti pale. Se pa vre? M sot nan lari a la, yon pakèt tansyon m wè k ap devlope, sa yo pa rete m byen. Men ou se sèl pasyan. Paske se sèl ou m genyen, se nan ou m gen pou m depanse tout sa m gen pou m depanse. Men Annie, kèk jou m ap swiv ou anndan kay la la, m wè gen yon atitid ki kòmanse chanje. M te wè w konn plis pase tan w nan labib e se ou k pou fè m konn moun sa yo rele Bondye a. Men kounyela m wè se telefòn ou ki pratik. Ou ka di m ki pratik sa a ki gen sou telefòn nan? Wi papi, m kapab di w wi paske premye jou m ap obeyi w, se tout sa m ap fè m ap di w. Se anpil fwa pandan mwen te piti, epi nan retou, mwen rankontre avèk yon jenn gason. Yon tan, li rele m, li m te vrèman prese epi li te mande m nimewo m epi mwen te ba li l. Ki bagay sa Yanick? Ou konnen mwen menm jan de bagay sa yo m pa vle tande yo non Yanick. Ou wè ou se pitit mwen renmen anpil, pitit adorab mwen. Men m ap di w sa, afè jenn gason ap jwenn ou, kanpe w sou lari, vye delekan sa yo m pa lage w anba men yo. Yon delekan bezwen pale ansanm avè w dabò w ap di l papa w nan kay la, al pale ak papa w anvan. Ok? M pa nan bagay ou nan dyalòg ansanm avèk okenn delekan sou telefòn. Li bezwen pale ansanm avè w mennen l la. M bezwen wè je delekan sa mwen menm. Ebyen ok. Mwen menm, ti biblo m nan m p ap lage l nan men yon vakabon sa yo m wè la. Depi maten m la mesye, a pa gen pyès ti fanm ki pase nan zòn nan. E jodi a m vin nan zòn nan la, fò m jwenn yon ti fanm. Konn bò isi a toujou gen bèl timoun k ap pase, bon ti redi bagay men. Pou ka m poze la men. Kèt fò m ta rele patnè m nan wi men. Misye pa janm rele moun sekou ap rele l toutan men non motherfucker misye. Alo? Yo, sa k gen la bòdè? Ah monchè, ou pa janm rele men ou pa janm ban moun. Gad jan misye ye. On fòkò ye men. Oh, m ap rele w talè men, m ap rele w talè. Bèl moun, bèl moun, m ap rele w talè, m ap rele w back. Ma chérie, fon ti avanse pi bò isi, sot nan solèy la. On solèy konsa chè, ou pa ta dwe kanpe, se vre ou ki pa ape gade pye w ap pran solèy. Yon bèl moun tankou m pa ka renmen solèy la boule m. Silvouplè, 2 minit oubyen 1 minit nan tan w, silvouplè. Bonswa, kòman w ye? M espere ke w anfòm, ou anfòm? Pou m prezante m devan w an gwo, mwen se Don Renan. E mwen nan zòn nan depi maten m kanpe la. Men m pa konn wè je sa nan zòn nan. Èske nan zòn nan w rete silvouplè? Non, m pa ret nan zòn nan non. Ki kote w rete? Kote tonton m te vin. Te vin kote tonton? Jodi a genlè se yon jou espesyal pou te vin kot tonton w la paske m santi m satisfè. Wè w vin kot tonton w la, ou pa t vin kote m men m gentan santi m satisfè paske se pou la premye fwa m rankontre yon moun konsa sou chemen m. E m p ap ba w manti, malgre m poko rekonèt ou, m pa konn non m pa rekonèt ou. Men nan kè m gentan gen yon chan k ap chante pou ou. Gade, avèk anpil kontan. Fèk wè m pou ki t ap di tout bagay sa yo. Men non cheri, pa panse ke lanmou pa gen bagay sa yo, lanmou pa gen kesyon de abitye. M ka wè w kounye a la, a la minit ke m wè w, m ka menm fou pou ou. Paske lanmou pa limite. Èske lanmou gen yon mezi pou moun renmen? Non, m konnen, men tout pawòl sa yo gentan lage kòm se. Ok, anvan ale pi lwen cheri, kòman w rele? Kòm mwen te di w mwen deja mwen se Don, kòman w rele? M ta renmen konnen. Waw, Ketelove, non an vrèman bèl. E lala avè w li sanble avè w. E w konn kisa k fè m plezi? Gade, wè jan w abiye a, bagay tèt chaje. M p ap ba w manti, ou vrèman epate m. Fason m wè w la la, se yon fason m te ka di w kòmsi se yon moun ki te prepare l ta pral fè yon rankont. Pran Ketelove. Pou di w, m pa kenbe w anpil paske m pa konn ki kote w prale, ki kote w ap. Men m gen yon grenn bagay mwen vle di w. Mwen pa konn koze. M se yon vye mawozo, men premyeman m ap di w, ou vrèman epate m. E fò kè m gentan gen yon chan damou k ap chante. Ou konnen m renmen w anpil. Wi, m konn sa wi. Enben ok cheri. Pa gen pwoblèm. Obeyi papa w tout tan, w ap jwenn tout sa w gen bezwen nan men papa w. Dakò. Dakò? M te pote yon ti bagay pou ou, lè w antre anndan w a jwenn li. Ok, mèsi anpil wi. Dakò pitit fi. Deja mèsi. Dakò. Dakò. Ay, nèg yon vye pitit fou nèg an, hein. Se ou pou prepare avni l vre. Mwen menm sa m ap fè deyò a, m pral kite nèg ap fè yo sou pitit mwen. Y ap sav, m ap fann tout dèyè tèt yo anba kout manchèt isi a. Mwen menm lè sa bon, ou bon, byenvini. Ou move tou, m ap depatchò w. Nèg p ap vin fè pitit mwen pase move moman. Ou vrèman epate m. E fon kè m te tande yon chan damou k ap chante pou ou. Anplis, si w ta renmen m di w plis bagay, w ap sèlman kite nimewo telefòn mwen, nimewo telefòn ou pou mwen, pou n ka dyaloge. Paske m ta renmen wè w ankò, m ta vizite w, mache avè w, fè ti kenbe men m, kenbe men w. Gade, se yon bagay enkwayab m ta renmen fè avè w. M pa ka ba nimewo telefòn. Men poukisa cheri? Moun lakay mwen pa vle m bay. Pa bliye ke moun lakay ou se moun lakay ou e moun lakay ou gen bagay pa yo y ap regle. Men sa se yon bagay pèsonèl, bagay telefòn avèk moun lakay ou. Ou ka kouche nan kabann ou, w ap fè ti ekri avè l. M konnen, men m pa ka fè kòm m gentan ba w nimewo telefòn mwen, m pa konn kiyès ou ye. Poutèt sa menm, se paske w fenk wè m, e atravè nimewo telefòn nan nou ka rive zanmi, pale avè w, mande kòman w ye, kòman laj la ye, kòman aktivite yo ye. Epitou, m ka envite w yon lè n al sou yon ti palkè nan zòn nan, n al bwè yon ti krèm, fè yon ti mache, yon ti disko, sa w panse? Sa pa anyen, paske. M pa yon moun ki renmen sòti. Men ou pa renmen sòti, men dèfwa se sa ki tris. Epi telefòn mwen an toujou nan men m, m pa pale avè l menm. Sa pa anyen, m panse ke fason, imedyatman ke m ta eko, se papa w oubyen manman w ki pran apèl la, m ap ka defann mwen ase. Epitou, m panse ou gen timoun ou janbe lari. W ap ka defann. La janm kenbe nan zago l, li pa janm mete zago l vin netwaye jaden an pou mwen la. Epi lè w tande sa, y a pral di w lè sa bon pa bon, lè sa bon ki sesi. E mwen menm ou konnen lè bagay yo bon m ansanm ak tout moun ki vle mete tèt ansanm ak mwen. Pral pran tan mwen pou m netwaye tè a. Oh, lè sa bon? Oh, nèg an wè simantò? Apa nou la vye kòb nan tè a wi. Ah monchè nèg an wè depi nou leve se sa nou jwenn nèg an wè. Sa ou vle nou fè nèg an wè? Moun bò isit e dezas yo ye nèg an wè. On seri de ti manyòk m gen atè a la, yo lage vye bèt a yo fin kraze l. Genlè lapli pa tonbe semèn nan menm non monchè. Ah lapli pa vle tonbe menm non Simantò. On vye nèg oblije ap bat tè pou granmesi wi nèg anwè. Enben konpè m pap tann m arete non m pral kote laskè anlè a la e na gentan pale konpè. Wap file pita moun yo nan lari a la wi pa janm wè nèg fre la nèg santi bon wi. Non ou konnen map kouri kote laskè a anlè a la. Ebyen rele sou kò a non gason. Pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Map kontwole bagay yo la paske ou konnen fò nou travay pou nou manje. Ebyen ok gason. Men nèg sa yo pa met ake yo. M pa rete. Se nèg sa yo m konn sa yo ka fè. Mwen nèg an lè sa bon yo rele m. Sa w pase? Please. M panse ke sa pap deranje, silvouplè. Ketou Love, m ta renmen wè w ankò. Nimewo telefòn nan se yonn nan bagay k ap kenbe nou an kominikasyon. Se kòmsi se yon rezo, n ap toujou rete kominike. M pa vle pwoblèm pou madanm ou ap joure m nan telefòn. Ah cheri, pa panse a madanm. Madanm depi jodi a san n poko marye m poko ba w bag la ou deja madanm. Ou mèt kwè m, sensèman. Oh oh! Paske se yon moun konsa m t ap chèche. Kòman fè Ayisyen pa janm gen madanm? Non, se pa kesyon de pa janm gen madanm. E menm si m ta gen yon moun, m toujou met nan tèt mwen, m gen dwa te kenbe l annatandan paske m potko jwenn pa m nan. Imedyatman ke m jwenn pa m nan, li gen pou l ale paske depi l pa pou ou, li gen lè l pou l ale. Konsa w pral di pou mwen tou? Non, pa janm panse sa. Pa bliye ke lè w rankontre moun pa w la avèk lè w t ap pwofite de yon. Sa vle di ke m pa t vle rete, m te gen dwa gen yon moun m te konn ap dyaloge avèk lè mwen jwenn moun pa m nan, se yon lòt bagay. M swete ke w konprann lè se santiman k ap pale. Avèk anpil respè, ou se yon moun gade pou ta gen yon moun k ap flate w de jou an jou, k ap demontre w valè w, konprann, fè ti jwèt avè w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ketou love, one love. Mèsi bokou paske sa w panse si m ta akonpanye w nou fè ti mache sou wout la? Non, mèsi. Paske m pa ta vle pou yon lòt moun ta al pale avè w kanpe sou wout la. Wè m poko rekonèt ou la fè m mal anpil paske ti kè m piti. So, depi m wè moun m renmen an, m tou fou. Depi m wè moun ap pale avè m, m tou prèt pou goumen pou m voye wòch. Yo mèt di m fou, men se lanmou k ap aji. Sa w panse? Non, mèsi, m ale poutèt. Ebyen, ok. Ketou love, pwoteje w. Dakò, bye. Ok? Bòn vwayaj. Pa gen pwoblèm. Swete ke lè m ekri w mwen jwenn ou wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Bye bye. Ok. Kèt men, si m pa t vin kanpe la jodi a m t ap regrèt men. Gad yon fanm mesye! Gade fanm nan abiye men, abiman nan al avè l. Epi tou m vin sou fanm nan tou prèske tout bagay ale. M gen tenis, m gen nwa, m gen blan, fanm nan gen wouj, li gen Chet! Yo! Fò m ta rele patnè m nan ankò a. Vye mawozo sa m ap pale avè l aprè. Pa t konn anyen nan afè moun. Kèt mesye. Ti gason an pa lèd menm non. nimewo telefòn pa l la tou. Kòm l ap ekri m tou. Li pa yon lòt ti gason non, m byen selibatè, m anvi pou moun ap ekri avè m non. Si l ta ekri m la, li ta bon. Li byen ti bo ti gason. Men pwoblèm m gen avè yo, yo gen madanm, yo mèt gen madanm, yo di yo pa gen madanm. Epi kon w fin damou avè yo, epi w a gade yo, w ap chache yo la, w pa p wè. Antouka, fò m ba yo mennaj. M ap eseye. Jezi konnen. Wi, se kiyès? Christy. Antre non, manman. Bonswa. Kòman w ye la, madanm? Nou byen. Sa w fè menm? Ah, w konnen m la. Nou pa wè non. Wi, nou pa wè. Si m pa vin lakay ou, w p ap vin lakay mwen. Ah, m konnen. M prèske pa mache m rete lakay. Depi lè manman m fin mouri an, se papa m ki toujou ap di men kisa pou m fè, men kisa. Li vin pa vle m pati. M oblije. Ah, ou pa ka pa mache, ou pa ka toujou ret bò kay yon granmoun, granmoun, granmoun. Oh, w ap fin granmoun nan kay sa? M gen telefòn, m pale apre sa, papi m konn toujou la avèk mwen tou. Depi l pa al travay, li toujou la. Tèt chaje, pitit. Fò m di w sa, pitit, nèg di sa pou m ba w. Depi aprè lè w wè pitit lakay ou a, m ap pote yon ti eleman. Hey! Ban m zen, manmi! Fò m di sa, depi lè mwen pote ti eleman, tèt mwen chavire. Hey! On sèl jou, an? On sèl jou a. M ap di w yon bagay, sèlman yon konsèy, menm si ou poko fè mennaj oubyen ou pa soti, sèlman fè pridan, paske jèn gason yo, yo sèlman vini pou yo gaspiye. Alò, fè pridan, manmi. A m ap fè pridan, bon se sa bèl ti eleman m ap tann, m pa ka tann pou ti eleman rele m, tèlman kè m cho. Zen. Jis fò fè pridan, fè pridan, paske se yon bon zanmi nou ye. Mwen menm, mwen m ap tann papi m pa kote nan bagay la. Moun tout jounen son papi papi. Men men ou pral fè pitit. A vle di se pa men non men ou konnen fò m obeyi. Tèt chaje. Wè, gad yon solèy. Kounye a la w tou wè se reyalite a w ap viv la. E lezòm pa vle fè fas ak Letènèl. E kounye a w gade w wè e dènyè tan an n ap viv la kounye a la. O Senyè, gen konpasyon non pou moun sa yo ki nan lari a. Paske ki ap dejwe lavi yo, ki mete lavi yo an difikilte. Men Senyè, m konnen se sèl ou menm ki konn ki ka delivre yo, se sèl nan ou menm ki gen delivrans Senyè. O Seyè Dye Papa, rele yo non a larepantans. Chache yo Senyè, chache nanm ki pèdi yo. Menm jan ke ou te al chache nan 90 mouton ki te, ou te kite 90, 99 la, ou t al pran yon sèl grenn ki pèdi a Senyè. M konnen konsa. Bondye beni w frè m. Ou ka ban mwen yon minit nan tan w? Bondye beni w. Silvouplè, èske ou fè fas a Letènèl deja? Mwen fè l deja, dat m gen Letènèl pa m deja mwen. Tande m frè, Letènèl pa w la ou genyen an pa ka sove w. Sèl sa m ka di w, met Jezi nan lavi w. Met Jezi nan lavi w, Jezi ki te mouri pou ou sou lakwa, pou l te kapab ba w lavi a. M gen Jezi pa m nan deja. M di w sa deja. Jezi sa w genyen an, tande m frè m. Ou wè Jezi sa w genyen an, p ap janm ka ba w lavi. Jezi sa w genyen an, p ap janm ka fè w yon moun chonje. Men se gras a li m ap viv la. Jezi pa m nan se mèt kafou li rele. Non. Moun ki fè w ap viv la, ou konn kijan l rele? Li rele Letènèl dezame. Mèt kafou ki fè m ap viv la kounye a. Mèt kalfou pa ka sove w. Ou wè jou dènyè jou a, mèt kalfou, e atè l ap woule w. E atè, ou wè, ou janm tande yon sèvitè Bondye, pou l janm tande l di w konsa, Bondye pa t la. E si bon, si l te la, ou janm tande Bondye di w si l te la, sèvitè l la pa t ap mouri. Men w toujou tande ke Satan di w konsa. Gade frè m, tout ti bagay, ti mouchwa sa yo, yo anatèm o non de Jezi. Paske mwen menm, pouvwa sa m gen anndan m nan, pouvwa sa m gen anndan m nan, moutre m ke si w pa repanti, w ap pèdi kò w, w ap pèdi nanm ou. E sèl sa m ka di w, met Jezi nan lavi w. Jezi pa m nan se mèt kafou k met Jezi. M gen Mèt kalfou pa ka sove w. Mèt simityè sa, sa w ap di a pa ka sove w frè m. Tande sa m ap di w la. Paske l pale w de dènyè tan. E lè w vin ap gade pou w wè sa k ap pase nan mond la, fò w wè ke Jezi alapòt. Sèl sa m ta di w frè m. Ki pouvwa sa k nan mond lan gen ke sa k nan men m yo? Ou wè sa, frè m? Ou vle wè pouvwa sa genyen? Mande w ki pouvwa sa genyen ke pouvwa pa m nan? Anben sa e pouvwa de pouvwa. Chita la ki tou di l ap vini, l pa janm vini. Ah, bon, mwen m ap parèt. Oh, ki zen sa? Kòman w ye la? Kòman w ye la cheri? Mwen m chita wi mwen menm. Ah, bonjou non. E sa gon bèl pa di mwen gon mennaj non? Ah, m te jwenn yon ti eleman lòt fwa pase, afè m di w sa, m pa rayi l menm non. Men koze. Pa ban m. Men w konnen papa m, e ou menm sa w regle menm? Ah, Solèy k ap kale moun isi a. Bon, men mwen menm la, pandan m ap vini an la. Fò w pa janm wè m la, wi. On ti gason m wè la. Bon ti gason, wi. M pa rayi l, non. Sa w di m la? M gentan bay nimewo telefòn mwen, wi. M pa rayi l. E sa m konnen, manman. M pa rayi l, pitit. Zanmi, e ou pa pale a papa w? M poko, m pale a papa mwen, men m poko. Bon, ou pa timoun piti, papa w pa ka fè chwa pou ou, ou pa timoun piti. Men w konnen manman m mouri depi lontan, ou konnen papa m ki tout. Men menm si se w ap rete a papa w, w ap fè vi pa w. E pa la w ap rete ansanm avèk papa w, ou ka gen mennaj. M ap eseye konvenk papa m pou m wè. Mezanmi. Kot limenna a dat sa a? Te kwè se nou 3 k t ap la. Talè m sot rele limenna a, l di m l ap vini l nan wout, m poko janm. Ah, men l ap vini! Wouch! Men limenna l ap manman! Wouch! Eh, ah, gade afè limenna. Sa k pase, sista? Limenna nan. Eh, l ap vini adan, mezanmi. Sa k pase, sista? Sa k ap tann nou la? Se pa bon, madanm. Sa toujou strese li menm. Chita pitit. Ban m fè ti chita pitit. Gen zen. Ah, ban m zen, ban m zen. Mwen m konnen depi w vin la fò gen zen pou bay. Pitit, sa nou regle? Kòman mari nou ye menm? Ah. Pitit, pa gen moun ki gen mari la. Oh, pitit, kote w la yon vye nèg m ap chache la? Kote w wè ti tèt telefòn mwen nan menm, pitit? Sa w di m la, epi m gon zanmi m la, pito m ba ou l. Pitit, pitit, afè sa l pa bon mwen menm, se pa, se pa nan sans mwen m pa renmen l non, pitit. M son fanm mwen. On bon ti gason. Ou ka moutre m li? On bon ti gason, ban m. On bon ti gason, wi. Si w gen touche, w ap ban m, w ap peye m, wi. Pitit, peye yo, pitit. M ka ba w on ti dola? On ti dola ka fè. Epi chita non, sa w gon cho konsa. M gen pi cho pase w konnen. Chita, m ap rele l nan telefòn, chita. Rele m nan la, papa. Fò m rele jèn gason an, wi, pou m kapab rankontre avè l, pou m mennen l kote papa m. Ban m rele l. Alo? Bonswa. Kòman ou ye? Ah, mwen te vle yon rankont avèk ou wi, paske mwen pale papa m de ou menm, epi li di m konsa fòk mwen mennen w, fòk m mennen ou kote l. Ah, m panse w ap mache epi m ap ba w direksyon an, n ap rankontre. Pandan w ap vini, nan wout lan, w ap wè yon pye bwa epi n ap rankontre la. Ou mèt ret tann mwen la, n ap rankontre la. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ban m soti.